Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè n ap gade videyo sa a. Se zanmi pa nou Samuel ki vini avèk yon enfòmasyon pou nou jodi a. Avan m kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Ou menm ki pataje l, ou menm ki like li, ou menm ki voye l bay yon zanmi w. M ap mande w kontinye fè sa, ou p ap regrèt. Jan m te anonse nou an, enfòmasyon an ki sa l ye, se konsènan de tout enfòmasyon plis pou Ayisyen ki gen pou vwayaje, ki pral, k ap vini, swa k ap vini Brezil, oubyen swa k ap soti Brezil ki pral Ayiti, swa k ap soti Sendomeng, swa ki prale Chili, whatever. Enfòmasyon sa egzakteman se pou nou. Kisa enfòmasyon an di? Panama soti yon dekrè jou ki te 24 jen an, ki sot pase an. Li soti yon dekrè, li di konsa ke tout Ayisyen ki ape vini swa Brezil, jan m te di nou an, swa Chili, whatever, oubyen swa k ap soti Brezil ki prale, swa k ap soti Chili ki prale Ayiti, li bezwen yon viza tranzit. Pou l desann Panama, li bezwen yon viza tranzit. Jan n te konnen l oparavan, Ayisyen kòmsi lè y ap vini Brezil, lè yo prale Chili, whatever kote nan Amerik lan, yo te konn rete Panama, swa yo konn fè 12 èdtan, gen ki konn fè jiska 24 èdtan. Men kounyela a, Panama deside, li di whatever Ayisyen ki prale nan whatever youn nan peyi sa yo, li oblije gen yon viza. Viza a se yon viza tranzit, moun nan ap jwenn li nan konsil, nan konsila nan peyi kote li ye an. Si moun nan se Ayiti, l ap jwenn li nan konsila Panama Ayiti an. Si moun nan se Brezil, l ap jwenn li nan konsila Brezil, Panama ki nan Brezil lan. Si moun nan se Chili li ye, l ap jwenn li. Whatever kote li ye a, moun nan ap jwenn li. Kounye la, kisa yo mande pou moun nan gen viza a? Premye bagay yo mande, yo di moun nan ap peye yon frè, alò si moun nan se Panama, l ap peye yon frè ki se 50 balbora, ki se kòb Panama a. Si moun nan se Brezil, l ap peye 50 dola. Si moun nan se Ayiti, l ap peye 50 dola, whatever. 2, yo mande fòk ou ranpli yon fòmilè pou al mande viza a nan peyi kote w ye a. Yo di konsa ke w ap bezwen 2 foto paspò. 2 foto, 2 foto dimansyon paspò. Sa vle di 2 foto. Pou moun yo ki pa konprann, se sa k 2 foto dimansyon paspò pou al mande yon viza. Yo di w ap bezwen kopi paspò w ki pa gen plis ke 6 mwa pou l ekspire. Ki sa yo di ankò? Yo di w ap bezwen yon rezèvasyon biyè kote w prale a. Lè w pral fè koneksyon an. W ap bezwen rezèvasyon kote w prale lè w pral fè koneksyon an, lè w ap fè koneksyon Panama a. Yo di w ap bezwen kopi dokiman ki idantite kote w ap viv la. Pa egzanp, si se Brezil, w ap bezwen kopi rezidans ou, CPF ou. Si se Chili, w ap bezwen kopi pyès Chili. Si se Ayiti ou ye, w ap bezwen kopi kat elektoral ou, bagay sa yo, konsa Ayiti. Epi kisa yo di ankò? Yo di w ap bezwen kopi, fotokopi resi ke ou peye, kòb yo mande pou peye an. Ya w ap bezwen resi an pou pote l. Kisa w ap bezwen ankò? W ap bezwen yon dokiman ki di ke kote w prale an, ki di men kote w prale, men kisa w pral fè kote w prale an. Ok. Dènye kesyon an, dènye bagay yo mande an, yo di se si e sèlman si ke gen yon moun ki ba ou yon envitasyon, moun ki ba w envitasyon an kounye la, li oblije, ou oblije gen dokiman moun nan pou bay tout dokiman moun nan, tout bagay li, epi moun k ap resevwa w nan kote, kisa l ap fè, jan de bagay sa yo. Yo mande tout jan de bagay sa yo. Kounye a sa k pase? Yo plis afekte Ayisyen, jan m te di nou, Ayisyen yo plis afekte Ayisyen ladan l paske nou pa konnen èske se paske vizavi sa k sot pase tou dènyèman la nan Ayisyen ki te soti pa egzanp Brezil ki prale. Etazini yo. Nou tout konn sa ki sa k pase Panama, ki brigantaj yo fè la, imigrasyon vini, bagay yo te menm mande pou depòte yo. Nou pa konn si se paske sa ki fè yo pran, yo mande tout enfòmasyon, tout bagay sa kounye paske yo pa t konn mande l deja. Bon, nou pa konnen, nou rete la n ap tann. M gen pou m vini avèk plis enfòmasyon pou nou. M gen pou m kontwole lè peyi an yon ti jan pi kalm, lè konsila yo ouvri, nou gen pou n eseye jwenn enfòmasyon sa yo nan konsila, ki sa plis bagay toujou sou enfòmasyon viza sa moun ap gen bezwen an. Se tout sa m te pote pou nou jodi an. Se frè pa nou Samuel, jan nou ka wè l, ki te vin avèk bon ti enfòmasyon sa pou nou, k ap chache pou nou. M swete ou menm ki pral gade videyo sa w ap renmen l, epi w ap konnen sa yo tou, w a fè yon zanmi w, yon fanmi w ki gen pou l vwayaje, ki gen pou l vin swa Brezil, swa Chili, oubyen ki gen pou l soti swa Chili, ki pral Ayiti, swa Sendomeng, w a fè l wè ti videyo sa. Se te frè pa nou Samuel, n ap wè nan yon pwochèn videyo.